messieurs, bonsoir. Nou tounen ankò sou chèn nou Jean Yves Info et la réalité. Nou genyen plizyè jou nou pa monte sou paj la paske nou t ap boske enfòmasyon pou ke nou te pote enfòmasyon pou ou oditè, telespektatè. Nou di w mèsi pou tout moun ke a chak fwa ki gade videyo nou, ki mete j'aime nan e ki pataje videyo a, e sitou ki klike sou s'abonner ou subscribe ou suscribirse si se an espagnol telefòn ou ye, e ki aprè ti kanpàn nan parèt li klike sou ti kanpàn nan pou ke li resevwa mesaj nou yo imedyatman ke mesaj nou yo soti, videyo nou yo soti. Nou di mèsi avèk tout moun sa yo. Nou di mèsi ankò avèk tout moun ki voye mesaj pou nou, ki ekri nou, ki konnen pandan y ap gade videyo a, yo klike se sou telefòn yo voye tout videyo a monte nèt epi anba y al wè kote yo ka fè kòmantè yo e nou toujou disponib tou pou nou fè moun sa yo repons. Donk jodi an rezon nou vini sou paj lan se pou yon enfòmasyon. Enfòmasyon nou genyen pou ou se sitou pou moun ki te enskri nan pwosesis Piñera a. Ebyen gouvènman an fè konnen ke y ap genyen yon reyinyon ki se ap 2 fevriye 2019 la. Donk reyinyon sa a ki kote l ap fèt, ki bi reyinyon an? Reyinyon sa a ap fèt nan Matucana, nimewo 1223, nan Santiago de Chile. A ki lè reyinyon sa a ap kòmanse? Ebyen, reyinyon sa a ap kòmanse soti 9 è pou midi. Men j'ai bien kwè ke e se 2 fevriye sa se ap samdi. Mentnan poukisa reyinyon an? Reyinyon sa a se jisteman pou moun ki te enskri nan pwosesis Piñera a, donk gen anpil, anpil viza ki soti. Mentnan tout moun ki gen chans gouvènman Ayiti an te voye sètifika bòn vye mès yo bay gouvèneman Chili an, ebyen tout sètifika sa yo, donk tout viza sa yo deja prè. Gen yon sit gouvènman an bay pou ke nou te kapab al chèche pou nou wè èske non nou soti jistavan menm ke nou ta ale nan lye sa a, nan randevou sa a, nan direksyon sa a ke m ban nou ki se Matucana 1223 Santiago. Samdi k ap 2 fevriye, soti 9 è pou rive midi an. Kisa w dwe fè ou menm ki te enskri nan pwosesis Piñera a? Mwen pral mete yon imaj, imaj ki genyen pwen pa pwen ki pwosesis pou fè pou kapab rive konnen èske non w soti, èske viza pa w la soti. Men jistavan m ap li l pou ou epi m ap tou mete lèt la, m ap tou mete flyers la pou ou menm ou ka li l tou paske sit lan m ap pral ba ou an ou gen dwa difisil pou konprann li men m ap mete flyers ki genyen l lan epi ou menm w ap ka wè sit lan pou w kapab antre nan sit lan. Mentnan kisa ki di nan flyers la? Flyers la di, Men ki lye, mwen sot ban nou lye a, men a ki lè reyinyon an. Mentnan kisa w gen pou fè si w vle verifye l sou entènèt lakay ou jistavan ke w sòti? Premyeman, ou prale sou Google epi w ap ekri Tramitesextranjeria pwen gob, GOB, pwen CL slash tramites slash inicial slash 17. Se sit sa w ap ekri epi w ap antre sou li epi li pral ba ou enfòmasyon sa yo. Sa se premyeman. Dezyèmman, kisa l pral di w lè w fin antre sou li? E sistèm nan pral di w ke èske. ou prè, èske viza w la li disponib pou mache avèk paspò w epi pou w al chèche viza a, pou w jwenn viza a. Dezyèmman, l ap mande w pou w mete nimewo paspò w. Aprè w fin met nimewo paspò w, w ap klike sou Suivant osinon Kontinye osinon si se an espanyòl, Siguiente. Twazyèmman, kisa l ap ba ou yon bouton vè, w ap klike sou bouton vè la, epi w ap li tout enfòmasyon ke w bezwen, tout kesyon yo poze w, w ap reponn tout kesyon yo, epi w ap fè swivan, epi w ap fè finalize, epi w ap genyen yon dokiman ke ou pral enprime. Mentnan pou w al nan reyinyon sa a, kisa w ap gen bezwen mache ansanm avèk li paske si viza w prè fòk ou tou mache avèk dokiman sa yo. Telechaje, sa vle di lè w fini, y ap voye yon papye paske lè w fin fè tout pwosesis la, w ap di okey, epi l pral ba w yon papye, papye sa a ou pral enprime l. Men sa m ap di la a se plis pou moun ki anfòm nan entènèt yo, ki anfòm sou entènèt yo, ki anfòm nan enfòmatik yo. Trè malere si yon moun pa anfòm nan enfòmatik ou dimwens nan entènèt, li gen dwa pap kapab, men gen anpil moun tou ki kapab, donk papye sa yo fin ranpli an y ap voye l ba yo pou yo kapab al soti l nan yon sit entènèt osinon nan entènèt kote yo ye a. Yo pral enprime l. Y ap genyen pou yo mache avèk papye sa a ke yo sot ranpli e ke entènèt oudimwens sit la oudimwens gouvènman an pèmèt yo genyen, y ap gen pou y al fè enpresyon papye sa a pou yo kenbe l nan men yo. Dezyèmman, y ap bezwen mache avèk paspò yo, men nou konnen pou yo mete yon viza sou yon paspò, fò li pa manke pi piti ke 3 a 6 mwa anvan li ekspire. Se paspò sa a ki valab. Oke. E w ap genyen pou mache avèk papye ke ou peye viza a. Ok, papye ke ou peye viza a, tankou ou pral peye, papye ou peye resi yo ba ou an, w ap bay li. Ok, donk se avèk papye sa ou retire a, se li menm. Donk, mwen pral mete flyers sa a sou paj la pou nou ka li yo pwen pa pwen, tout sa m sot di an la a, epi pou nou fè pwosesis la konsa. Mentnan, si yon moun pa ta genyen pouvwa entènèt, si yon moun ta gen telefòn li pa kapab al sou entènèt, li pa ka jwenn yon zanmi ki pou ede l, ebyen sa l ap gen pou l fè, se ale avèk paspò l nòmalman, ale nan randevou an, ki se le 2 fevriye, ale nan randevou an epi ale ak tout paspò w, epi lè w rive anndan, yo kapab genyen moun ki ap la, ki pou ede w, ki pou di w èske viza w la soti, e men kisa w dwe fè, men ki papye pou al peye labank, eksetera, eksetera. Donk, pou kesyon viza osinon pwosesis Piñera a, donk se la, se tout sa mwen te genyen pou m te di nou. Mèsi, bòn chans, epi pa fè tèt di, ale nan randevou an, paske kounye a, depi yon moun pa gen kanè nan men w, ou pa ka travay. Donk, degaje nou ale pou ke nou wè kisa k soti pou nou. Mèsi anpil, m espere ke tout moun ki genyen enfòmasyon ke yo bezwen anplis, nou kapab ekri m. Nou mèt ekri m pandan n ap gade videyo a, voye l monte, ekri m, kite mesaj pou mwen, epi m ap fè nou repons. Nou pa gen pwoblèm, nou toujou disponib, n ap fè w repons, n ap kanalize w, n ap oryante w pou w wè kòman w ta kapab gen yon ti mòso papye, pou w wè si w ta kapab travay, pou w kapab degaje w, pou w òganize w avèk fanmi w. Mèsi anpil, se te pwosesis Piñera. Dezyèm pwen, pwen sa a mwen gen yon videyo sou viza familyal k ap dewoule, sa fè plizyè mwa. Mwen genyen plis ke 208 mesaj ke yo voye ban mwen, men prè de 10 pousan ladan l poze m kesyon sa yo ke m pral reponn la. Premyeman, pwosesis viza familyal la, li yon kesyon de reyinifikasyon familyal. Reyinifikasyon familyal la ke nou te di deja nan lòt videyo a, ki se pouvwa pou antre manman w, alò lè m di manman w nan, èske se manman? Non. Pouvwa pou rantre madanm ou, osinon pitit ou, osinon mari w, se 3 moun sa yo ki ka rantre nan pwosesis lan. Nou te di l deja, li klè. Mentnan, gen anpil kesyon ki poze sou moun ki genyen fiyanse Ayiti, osinon mennaj yo Ayiti. Ebyen, li gen yon ti niyans ladan l. Si w gen mennaj ou Ayiti, ou p ap ka rantre mennaj ou. A sèl kondisyon, ou di mwen sof, men kisa w ka fè? Si w ta anvi antre mennaj la, mennaj la pral mande yon viza touris menm jan avèk tout moun. Mentnan, ou menm ki gen chans ki isit deja ou ta renmen fè pwosesis lan,